Fake, fake, fake again. Vin la ou menm gwo kochon. M pral moutre w kijan, kòman, kote, tout fason pou w achte fake sa yo pou drip. Lè w wè nèg sa ap mete pil kaka sa sou yo, pa panse yo orijinal. Ann al la. Men li gwo kochon, ouvè app Shein ou. Eskane foto a, epitou l ap voye w dirèk, w ap wè. Gen tout koulè. Gen pou fi, gen pou gason. Gen tout stil. Ou chwazi sa w bezwen an. Ou vle pou potalon an tou fè menm jan. Ou skane l, wè 8 dola mayo a vann. Pandansetan ti vòlè a vann li l 200 dola. Potalon an gen oversize, gen skinny, gen boot. Yo vann 10 dola, 12 dola. Men bout potalon k sou misye a, se dirèkteman sa potalon sa k sou DJ Lòbèy. Wè konbyen l vann? 30 dola e li te chè. Ok? W ap fè mayo a menm jan, w ka al sou Amazon, sou Temu menm jan. Si w pa ka jwenn li konsa, ale nan yon chat GPT, ou gen aksè pou voye foto a ba li, di w fè w jwenn outfit sa. L ap fè w jwenn li tout kote, ni orijinal, ni fake. W ap wè lè m di l, ban m fè m jwenn li, achte apre sa m mande l pou fake la, l fè m jwenn li. Ou wè li 33 dola fake la, 100 konbyen dola pou orijinal la, sa vle di tou lè de bò. Apre sa, m te mande l pou yon fake ki pi mye, li moutre m ni 50 dola sou AliExpress. Èske yon moun ka di sa e fake li ye nan pye w? Pandansetan ti vòlè achte l, l ap vin vann ou l pou 400 dola, 500 dola. Ouvè je nou, pa kite ti vòlè viv ansanm sa yo bon sou nou.